Bonjou tout moun. Jan sa te anonse atravè tout peyi an, kesyon grèv, men maten an nou nan vil Jeremi kote ke n ap gade kòman sitiyasyon an ye. M envite ou menm ki ap swiv nou gade, vil la leve trè kalm, gen anpil aktivite ki paralize, tankou lekòl, jan sa te anonse, e bank yo poko ouvri, nou pa konnen egzakteman èske ap gen bank ki ouvri. E m envite w gade pandan ke ou menm ou konekte w ap swiv nou, pataje, abòne, ou menm ki konekte nou, nou atravè centre ville, bò plas Zuma, pandan ke n ap fè yon virewon ansanm avèk ou, pou nou kapab fè w viv kòman vil Jeremi leve pou maten lendi 29 janvye 2024 la. Anpil zanmi te ekri m maten an mande m kòman vil la ye. Pou le moman pa gen anyen. Vil la leve trè kalm. Nou pase plizyè kote ke nou wè poko gen okenn aktivite ki sanse jan ke nou konn abitye wè, tankou kawotchou k ap boule. Vil la leve trè kalm pou zanmi ki ap mande m èske yo kapab antre nan vil la. Mwen kapab di w wi pou le moman, nou pa konnen èske bagay la kapab chanje pandan jounen an. Men pou le moman, malgre anpil aktivite poko ouvri, li poko 8 è, men ou kapab vini pou le moman pandan ke nou menm n ap gade pandan vil la. E vrèman, moun yo te vrèman gon perèz pa rapò avèk sa k t ap di sou rezo sosyal yo. Men nou menm, nou kapab di w maten an, poko genyen gwo bagay jan sa te anonse. Fòk nou di w tou, lapolis vrèman okipe vil la nèt maten an. Plizyè kote nou pase, nou jwenn plis pase 4 ou 5 polisye nan prèske chak pwen enpòtan yo. La nou Basvil, jan ke nou abitye e konnen nan lè sa a, Basvil te kòmanse chofe, men malerezman la, poko gen anyen maten an, tout moun ouvri biznis yo an katimini, e yon sèl pòt, e tout moun ap konstate èske vrèman jan grèv la te anonse pou tout peyi an, èske sa ap respekte, men pou bò isi n kapab di se sèlman chofè taksi yo ki nan lari, men biznis yo rete fèmen, jan anpil moun kapab konstate l pou maten lendi 29 janvye 2024 la. Lapolis vrèman okipe vil la, plizyè kote ke nou pase. Deja 8 è, E jan nou ap konstate a, tout lekòl fèmen. E machann yo poko pran lari pou yo kapab vakye aktivite yo. Tout moun sou sispens. E pa vrèman genyen gwo aktivite atravè santrevil Jeremi. Jan ke anpil moun kapab konstate li. N ap fè yon rive bò mache a pou nou wè kòman sa ye. Èske vrèman la a nou devan prizon sivil la? Bonjour à Robinson Charles ki branche nou. Bonjour à Dieunot le Penseur ki konekte. Ok, la nou ap antre nan mache a pou nou gade kòman sa ye. Èske machann yo vakye aktivite yo? Èske machann yo kòmanse vin ouvri biznis yo? E m panse ke se enpòtan pou nou kapab fè w viv kòman sa ye. Anpil moun mande nou sa o nivo nasyonal ou entènasyonal. La nou nan mache a, jan ke nou konnen a 8 è. E la toujou konn gen moun, men la tout moun ap ret tann pou gade kòman sa ye. Kote ke genyen kèk ti machann ki deja kòmanse ouvri biznis yo, men gwo magazen yo poko ouvri. La nou atravè mache Jeremi an. Pa vrèman gen gwo aktivite atravè mache a. Tout moun sou sispenn yo, y ap gade e y ap konstate avan èske ap gon bagay, men nou pa konnen pandan jounen an èske ap genyen manifestasyon ou pa, men pou maten an, jan sa te anonse atravè tout peyi a, kesyon grèv ke yo te anonse 29, 30, 31 si m pa twonpe, ebyen ta sanse prèske respekte atravè vil Jeremi. Ou ap wè mache a la a vrèman blanch. Poko gen gwo aktivite malgre l bonè, men chak moun ap gade. Stande Antoine ke m salye, sa vle di mache a la sanse tout gwo aktivite atravè mache a sanse paralize pou maten an. Nou pa konnen pandan jounen èske moun yo ap vin ouvri biznis yo, e èske se bonè ke l bonè, men nou te chaske maten an bonè pou ke nou fè w viv kòman sa ye, paske jan rezo a pran bagay la, fè tout moun gon perèz. Pou atravè santrevil Jeremi, men nou deside maten an byen bonè gras a konkou IFAJ, École de Communication, ki pèmèt ke nou kapab siyonnen vil la, fè virewon sa maten an. M envite ou menm ki ap swiv nou tou, se pase nan IFAJ e al enskri, ou menm ki ta bezwen vini yon bon jounalis, ou menm ki ta bezwen vini tou e nan patisri, n ap tann ou. Kosmetoloji, pase nan IFAJ la, nan Karakoli, zòn HHF, nan sant Maris la, al mande enfòmasyon. Biwo nou ouvri chak jou, soti 8 è pou 4 è, pandan ke ou menm ou ta bezwen aprann yon bagay, se sponsò nou maten an, IFAJ. La, nou pase plizyè kote, jan ke nou kapab wè l, menm moun yo pa twò nan lari, m pa konn egzakteman kisa ki pase, men moun yo pa twò nan lari pou maten an byen bonè. Jan m di nou ke lapolis deja nan plizyè pwen enpòtan atravè vil Jeremi maten an byen bonè, udmo nan lari, polis krèm yo nan lari. Nou pral pase pou nou gade kòman sa ye pa rapò avèk plizyè zòn ke yo ta di nou ta bloke. N ap fè yon rive nan site pou n al gade èske se verite avan ke nou ba w enfòmasyon, men nou al gade e konstate dabò èske enfòmasyon sa a se yon enfòmasyon ke nou verifye avan ke nou di w li. Nou pa sèlman ap tande sa moun di, men n ap fè w viv kòman sa ye ou menm an tan reyèl. Zanmi YouTube yo ke m salye nou ki sou YouTube lan, ki konekte nou sou Tribi Media, ke m salye tout moun entènasyonal yo ki branche, e tout moun Jeremi, tout moun ki pa moun Jeremi tout, men ki ta renmen gen enfòmasyon sou Jeremi. Fòk mwen raple nou ke vil Jeremi leve trè kalm, ok, pou sila yo ki vrèman fè anpil deba sou rezo a, vil la leve trè kalm jan n ap gade an, ke nou ta swete ke vrèman sa rete konsa, paske anpil moun ap plenyen, yo pa ka vann ti komès yo, ti biznis yo, men n ap raple w genyen Koray maten an, daprè enfòmasyon ke nou genyen ki bloke. Moun yo ap mande depa prezidan Ariel Henry, ansanm avèk tout, mezanmi, m pa ka di prezidan Ariel, minis Ariel Henry, ansanm avèk tout gouvènman l lan. E wout nasyonal nimewo 7 la ta sanse bloke depi yè swa Wozo. Nou poko konnen egzakteman kòman sa ye, èske moun yo debloke Wozo, men pou santrevil Jeremi, pa gen kawotchou k ap boule, e moun yo vrèman alèz nan lari an pou maten an, e pa vrèman gen zòn tou ki bloke, men yo ta di nou ke zòn Lasous ta bloke, men se pa yon enfòmasyon ke nou verifye, n ap rive Lasous pou nou gade èske se verite, avan ke nou enfòme w, avan ke nou di w yon bagay. Pandan ke ou menm ou fè nou konfyans, swiv nou pou maten lendi 29 janvye 2024 la. Nou pral fè yon rive lan site pou nou gade kòman sa ye, pou moun ki t ap mande nou sou kesyon lan site a. N ap fè yon rive lan site pou nou gade èske vrèman gen yon bagay ou pa. Pataje live lan pou sila yo ki t ap mande mwen enfòmasyon. La nou nan site. E ke te genyen vrèman kawoutchou k ap boule nan zòn nan. E m pa konn si se byen bonè maten an, men dife sa yo deja etèn. N ap rive bò pakè pou nou gade. N ap rive bò pakè a pou nou gade èske gen yon bagay kèlkonk avan ke nou retounen atravè sant vil la. Men n ap raple pou moun ki t ap pale nou sou koze Lasous la, pa gen anyen. Lasous pa bloke vrèman. Ok, Lasous pa bloke vrèman. Nou pa konnen èske sa ap rete jan l ye a, oubyen èske gen bagay k ap planifye pou pandan jounen an tou. Men pou kesyon bank, bank potko ouvri. E gwo biznis lavil yo potko ouvri tou. Nou pase Basivil, ou wè moun yo pa vrèman ouvri biznis yo. Men gen kèk kote la, nou wè gen ti wòch nan lari a kanmenm. Men sa, se pa bare jan ke moun yo ap di l lan. Gen yon zanmi ki mande nou èske bank komèsyal yo ouvri. N ap di w non, bank, poko gen bank ki ouvri. Bank yo poko ouvri, nou pase bò Unibank, nou pase bò Sogebank, nou pase bò BNC nou te konnen deja ke yo te mete dife anba galeri an e pandan semèn ki sot pase an. An nou di pandan wikenn nan, bank yo poko ouvri, gwo biznis lavil yo poko ouvri. Nou ap gade kòman sa ye pandan ke ou menm ou ap swiv nou. N ap di ou abòne, pase sou YouTube lan pou moun ki live sou YouTube yo an menm tan. Nou kapab toujou kontinye pataje live lan pou plis moun kapab gen enfòmasyon sou Jeremi, jan rezo a te vrèman anflame pandan wikenn nan, ap mande sa k ap pase Jeremi. Pou le moman la, nou devan pakè Jeremi an, n ap wè ke pakè gon travay ki fèt la, yo pentire apre dife ke yo te mete la. La, sa se pakè a. N ap fè yon retounen lavil la pou nou gade kòman sa ye. Men pou moun Lasous yo ki te mande nou kòman sa ye, èske yo bloke? N ap di w non, Lasous pa vrèman bloke. Ou kapab, ou menm k ap sot nan lendi nimewo 2, m pa konnen si nimewo 2 bloke ou nan lendi, men ou menm k ap sot nan lendi, Bonbon, Abriko, ou kapab antre nan vil la alèz. Men pandan jounen an, n pa konnen egzakteman si ap genyen mouvman, jan sa toujou kòmanse a 10 è, men pou maten an, se trè kalm, vil la leve. Malgre aktivite yo pa fonksyone, men ou wè anpil moun pran lari a pye. E n ap raple w ke ka gaz deja pase a 70 dola maten an atravè santre vil la. Plizyè kote nou pase, e se youn nan mache enfòmèl ke moun yo renmen anpil, koze gaz lan. E pandan tout wikenn nan, gaz la t ap vann 250 goud, men pandan yo tande yo anonse grèv, anonse mouvman, gen moun yo deja pase gaz yo a 350 goud pou maten an. Moun ki Wozo yo, ban nou yon ti koudèy, èske Wozo toujou bloke pou sila yo k ap mande nou? Èske Wozo toujou, Pyè Mari, kòman sa ye? Èske Wozo toujou bloke pou maten an? La, kawotchou t ap boule maten byen bonè nan Site. Nan zòn Lasous lan la, nou wè genyen anpil wòch ke yo mete nan lari an. Jis pou jan ke si n ap gade la, machin pa ka pase nan zòn nan la. Ok, machin pa ka pase nan zòn nan la, gen anpil wòch ke yo mete la. E n ap raple nou ke santrevil la leve trè kalm. Se vre aktivite yo pa fonksyone jan konn abitye fonksyone. E malgre ke li bonè, men jan sa te anonse, gen anpil moun ki te panse ap genyen swa de zòn ki bloke, de zòn kote ke yo pa ka pase, men pou maten an, Apre Lasous ke nou wè wòch nan lari an. E nou pase deja Kafou Pak, pa gen anyen. Pa gen kawotchou k ap boule. Se sèlman Lasous ke nou pase, ke nou wè moun yo t ap boule kawotchou maten an. Ok, e pou zanmi k ap swiv nou yo, nou sot fè yon vire won atravè vil la, e pli presizeman centre ville, kote ke nou pase nan plizyè zòn ke ki toujou konn bloke lè nou pale de Basse-Ville, nou pale de Lasous, nou pale de rue Alexandre Pétion, e tout zòn yo sanse aktivite yo minimman ke ap fonksyone, men pa rapò avèk bank yo ki pa ouvri maten an, deja m panse ke bank yo t ap ouvri. Unibank ki anfas nou la, ke nou wè ke Unibank pa fonksyone pou maten an, nou pase bò Sogebank, ke l pa fonksyone. E deja 8 è a kèlke minit ke bank yo pa ouvri. Men, jan sa te anonse, jan rezo a te anflame e ap pale sou koze lendi 29 lan. Men pa rapò avèk sa ke nou sot fè w viv la, ou ka gon ide de jan Jeremi leve pou maten an. La, nou anfas Unibank, n ap gade la, Unibank pa ouvri pou maten an. E lekòl, nou konnen sa deja, li pa t fonksyone. E nou wè tou, mache piblik lan pa vrèman genyen gwo bagay. Se kèk machann ki soti swa lakanpay ki vin vann, men gwo biznis yo pa fonksyone. Nou pase Basvil, biznis yo pa fonksyone, jan sa te anonse pou koze grèv kont ensekirite, kont lavi chè, chomaj, jan nou wè li sou tout rezo a. Men pa rapò avèk jan Jeremi ye pou maten an, nou kapab di aktivite yo sanse paralize, men pa vrèman genyen zòn ki bloke, jan sa konn ye. Pa vrèman genyen tou kawotchou k ap boule jan sa te ye nan jou presedan yo. M panse ke si sa vrèman evolye pandan jounen an, n ap fè w viv, ou menm ki fè nou konfyans, swiv nou pandan ti tan ke nou genyen la, 24 minit, ansanm avèk ou. N ap fè w viv kòman sa ye pandan jounen an. Si toutfwa ta genyen manifestasyon, si toutfwa tou ta genyen yon evolisyon pa rapò avèk sa ki t ap di avèk patizan Guy Philippe yo ki te pandan wikenn nan te anonse ap genyen manifestasyon lendi sa, an palan de jodi an, ke nou te wè yo te bay konferans de près sou sa, yo te pale sou sa, men pou maten an pa vrèman genyen gwo, gwo, gwo aktivite nan koze manifestasyon, jan ke nou te kapab di, kawotchou k ap boule, zòn bloke, nou pa vrèman wè sa. Mèsi tout moun ki te ansanm avèk nou nan virewon an. Deja, rete konekte avèk nou pandan jounen an, si gen yon evolisyon ke n ap fè w konnen. E nou prè pou ke nou pataje enfòmasyon atravè vil lan ansanm avèk ou. Men ou menm ki ap frekante wout nasyonal nimewo 7 lan pou maten an, depi yè swa nan komin Wozo, ebyen wout nasyonal nimewo 7 la ta sanse bloke, e kote ke moun yo ap reklame, e moun yo ap pale yon sèl sijè, se depa Ariel Henry ansanm ak tout gouvènman l lan. Jan mwen wè deja, e yo pataje ansanm avèk nou, e Koray ta sanse bloke, ou menm ki ap antre nan vil Koray pou maten an, ebyen vil Koray ta sanse bloke, se menm bagay lan, se depa gouvènman Ariel Henry an ansanm avèk e tout li menm. Mèsi tout moun, randevou se pou jounen an, pou ke nou kapab enfòme w de tout sa k ap pase atravè jounen an. Mèsi tout moun.